Kòman nou ye, kòman nou ye? M vin avèk teknik pou nou. E paske nan anpil nan nou, nou tout te pale de afè solo a, e m ba nou yo, nou pa kapab kapte yo, bon. Nou oblije fè yon lòt videyo. Ok, n ap fè l, talè m te sou fa, men n ap fè l sou, an nou fè l sou fa. Ok. Ok, pandan nou sou fa a, nan teknik yo, m pral ba nou, m pral ba nou de nòt kòm de fraz pou lè n ap solo, pou nou konnen kote nou kapab tonbe. Pa egzanp, pou premye akò a, pa egzanp, la mwen sou akò majè. La, pandan m sou akò majè a la, epi m bezwen de fraz. Ebyen, fraz sa yo m pral fòme yo avèk sa ke m pral fè a la. Ebyen, nou menm tou se konsa nou pral aprann li pou nou kapab fòme fraz yo, ok? Pou premye akò a, n ap kòmanse fraz la, wè. Sa se baz la, wi. Ann al ankò, sa se pou premye akò a. M fè sa. Ann al ankò, nou pral pi dousman. Ok, sa se pou fraz premye akò a. Men lè nou pral fè senkyèm akò a, pa egzanp pou nou menm ki ap jwe konpa dirèk, e nan lòt stil yo tou wi, ki l ap rantre. Nou menm ki ap jwe konpa dirèk, lòt stil yo tou, ebyen, nou pral fè pou kent lan. Lè ke m pale w de kent lan, pou senkyèm nan. Pa egzanp, nou konnen nou an fa, nou konnen nou gen do ki se senkyèm de fa. Ebyen, la, pandan ke nou pral frape kòm sa, n ap kòmanse avèk dwèt 2. Ann al ankò. Ok, sa se pou do a. Lè ke mwen pale pou do a, chak fwa ke n ap jwe konpa, oubyen n ap jwe nan lòt stil, chak fwa ke n ap tonbe nan senkyèm akò a, ke nou gen devwa fè travay sa. Ok, sa se pou premye akò a kounye a la. Pa, pe, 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 pa. Ok, ebyen se menm jan tou, lè m pral fòme solo a kounye a la, m pral enpwovize kounye a la. Imedyatman, m te gen baz fraz la ki te di m, m ka fè sa. Pou premye akò a. Ebyen, si m ap enpwovize tou, m ap fè solo, m ka kòmanse la. Ebyen, si l te di m m te fè sa, m fè sa, ebyen, m ka kòmanse solo a la tou. Ebyen, li te di m m te fè sa, m te rive la kounye a, m ka kòmanse la tou. Ebyen, li te di m, mwen te rive la, talè lè m fè sa, m ka kòmanse la tou. Ok, ebyen, lè m fin fè sa, lè m fè pi, de, de, li te di m la tou, ebyen, m ka kòmanse l sou tonik la la tou. Paske la se tonik lan, la se tonik lan. Ok, sa se pou dezyèm kòd la, sa se pou senkyèm kòd la. La, ebyen, m ka fè sa tou. Ebyen, lè l te rive nan tonik la, li te vin pran tyès la la ankò, ki se menm avèk nòt sa. Ebyen, m ka kòmanse solo a la tou. M ka fè sa. Ok, la nou eseye konprann. Sa se yon gwo bagay mwen ba nou la. Pataje videyo sa tout kote. Ok, la, pandan m fè mouvman sa, m fè, pou premye akò, m fè pa, de, da, de, de, da. Sa se pou premye akò a. Epi, lè m pral fè kent lan, m fè pe, de, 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 di, da, de, do. Ann al ankò. Pe, de, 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 di, da, de, do. Ebyen, kounye a la, si m ap enpwovize kounye a, pa egzanp, si m ap fè yon bagay, m fè sa, pandan li pral tonbe sou kent lan, m ka fè sa. M ka fè sa. La se lè m pral tonbe sou fa m fè. Lè m fè sa, se pou kent lan. Paske sa se konpa k ap mache wi. La w fè sa. Kounye a la, ou gentan konnen tout nòt m repete la pou ou yo, tout kote w wè m repete nan premye akò a la, pa, pe, da, de, da, da. Ou ka kòmanse solo a sou tout. Men pou kòmanse solo a sou tout, la fò w respekte ki dwèt ki jwe kazye a. Sa li vrèman enpòtan. E ki dwèt ki jwe kazye a? Nou wè la, mwen jwe kazye a avèk dwèt 1. M pa ka fè travay sa pou m vin met dwèt 2 ladan l, non. Fòk mwen respekte, paske travay sa m fè fraz sa, se pa rapò m konnen fòm akò a se konsa l ye, l pran 1, 2, 3, 4 kazye, ebyen m desann gam nan m fè pa, pa da de da de de da de da de da de da de da de da de. Ok, lè m desann kounye a, m wè m rete nan espas 4 kazye. 4 kazye sa, m pa gen dwa sòti pou m al fè yon lòt bagay oubyen se pa yon lòt fòm ke pou m pran. Ok? Pa egzanp, m ka sòti wi, si m fè sa. Imedyatman m fè sa, m gentan pa nan fòm sa ankò, m gentan nan fòm sa. Imedyatman m fè sa tou, m gentan kite fòm sa, m gentan vin nan fòm sa. E sa k fè li vrèman enpòtan pou nou konnen sa yo. Paske sa, gade, sa nou wè ki ka parèt pi fasil pou nou an, se li menm k ap ede nou pou pa fè solo a tou, wè. Pa, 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 pa. Sa se pou m wè. La, pi, do, di, do, di, da, di, do. Ki fè m manyen akò yo, se pou m kapab moutre w. Men kisa sa yo vle di, ok? Ebyen, lè ou pral kreye de fraz, ebyen fraz ou pral kreye a, w ap di maestro Léger te moutre m, m ka kòmanse la, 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 m ka kòmanse la. Ebyen, ban m kreye yon fraz, ok? La m pral kreye yon fraz. Ok, wè? Mwen oblije kanpe la sou tyès lan, paske m te fè sa, pa, pe, da, de. Men fò nou toujou veye ki dwèt ki jwe yo, pou nou pa al jwe yo avèk nenpòt dwèt, paske lè nou jwe avèk nenpòt dwèt, sa ka rive n ap pèdi ladan l, n ap fè fos nòt, ebyen li p ap bon pou nou. Fò nou veye ki dwèt ki jwe l, sa li vrèman enpòtan. Ok, lè m fè sa kounye a la, pandan m fè sa, ou konn sa fè mwen tonbe la, e paske m sot sou premye a, m gentan konn akò a, se, pa egzanp, si m ap jwe konpa dirèk, m fè sa, e paske m konnen li pral kenbe do majè, li pral kenbe senkyèm nan, kounye a la, mwen oblije pran youn nan pa senkyèm nan, ki se sa. Mwen oblije pran grenn sa, oubyen m te pran sa, oubyen m te fè sa. M pran youn ladan. Depi w pran youn ladan, pa gen pwoblèm. Men, pandan se tan, pandan m di w sa, pou kòmanse solo a sou sa m montre w la tou, e konsa tou, ou ka kòmanse solo a sou kèk grenn nòt ki soti nan fraz senkyèm nan. Pa egzanp, nou ka kòmanse solo a sou kent lan. Talè nou sot pran do. Paske nou konnen se an fa nou ye. Ebyen, nou ka kòmanse solo sou li tou. Pa egzanp, si ke m ap fè yon mouvman konsa. Wè? Ou konn sa k fè li pa nwi l? E paske kent lan, lè m ap fòme akò majè an, m pral jwenn kent lan anndan l ki p ap nwi l. Aprann sa. Kent lan anndan l, li p ap nwi l, e sa k pral fè w solo byen. Nèg yo k ap solo. Pandan y ap solo a, nèg yo pa konn kisa y ap fè a. Mwen menm, m ap dekòtike fòm sa pou nou yon fason pou nou kapab jwe nòmal. E nou pa vin jwe pou nou vin fè kòmsi yon show, nou moute nèg n ap jwe. Ay, si m t ap fè show, se pa konsa m t ap jwe. E pa dousman konsa ke m t ap jwe. E nou fè l yon fason pou nou kapab eksplike w, pou kapab aprann, pou kapab avanse vè lavan ansanm avèk nou. Ok, men pa neglije pataje videyo a. A chak fwa ke mwen pale anpil konsa, e bon, e nou konnen bagay la, depi se yon mouvman ògàn, ebyen l ap toujou, lè w ap pale anpil, w ap ansenye, ebyen ou ka rete konsa, epi w rete ou bay vag. E sa k rive kan anpil moun ki ap ansenye, konn pèdi tèt yo. Dèfwa ou konn wè yon moun li pa vle ansenye, li konn fè yon bagay, ou di, ah, moun sa li vrèman egoyis. Se pa egoyis li egoyis. Dèfwa moun nan pa gen pasyans pou l montre, pou li montre moun, ok? Men Léger Guitar li menm li gen pasyans paske m renmen sa, ok? Paske m renmen lè pil jèn yo ap aprann ansanm avèk mwen e y ap pataje videyo ki ap di maestro, e sa bon, sa bon, e m renmen sa. E se sa k fè mwen ankouraje nou, anvan w gade videyo a, pataje l mezanmi. Yon videyo m ap gen nenpòt 500 like, 1000 like menm. Epi lè ke w gade pataj la, ou wè se 20, se 10. E tout moun sa yo ki ap gade nou an mezanmi. Eseye pataje l mezanmi, silvouplè. Yes, la teknik sa m ba nou la, se pou m kapab moutre w. E pou lè w ap solo, pou ka konnen kote ou ka kòmanse avèk solo. Sa yo se egzanp ke yo ye pou nou kapab solo trè byen, trè byen. Se pa kòmsi yon bagay m fè, m vin di w fòk ou aplike sa m fè a mwen menm. Non. Ou pral kreye, ou pral aplike metòd Léger ba ou a. Ok? Se sa k pral fè w jwe byen. M pa ka fè yon bagay konsa pou m fè. Pou m di w al fè l. Non. Sa ka rive w fè yon bagay ki pi avanse ke sa, men sa ka rive tou ou pa kapab fè sa ke m fè a. Ebyen, li vrèman enpòtan pou aprann tande sa ke moun di. Pa al wè m fè sa. Non, ou ka toujou kreye pa w. Pandan w ap kreye pa w la, men fòk ou prete atansyon pou tout sa nou di yo, pou lè w ap tonbe yo, pou lè w ap kòmanse yo, pou yo tonbe anndan sa nou di w yo. Sa li vrèman enpòtan mezanmi. E kou sa se pa yon ti kou ki piti li ye non. Sa nou wè a la, wè. Kou sa se pa yon kou ki piti li ye. Sa se kou pou nou enpwovize. E menm jan, menm fòmil sa a ke nou itilize la a, ebyen lè nou fè sa, nou vin la konsa, se menm fòmil la nou pral itilize, nou sou fòm sa, menm fòmil lan, e pa egzanp nou sou menm fòmil lan, nou sou fòm sa, menm fòmil lan. Li pa gen yon kote l ap chanje. Tou senpleman w ap aprann yon kote kote m moutre w li a, epi pou kapab fè swivi yo. Sa li vrèman enpòtan. Ok, se aprann fè yo se pa, pe, da, de, de, da, blaw. Ou fè, ou fè do. Pe, do, de, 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 da, de, do, blaw. Kounye a la, depi w fin konn sa yo, M kap solo fè. M ka tonbe la paske lè m fè sa, se tonbe, akò a gentan pase, li tonbe nan kèt la, m fè sa. Wè, paske li fin tonbe nan kèt, li tonbe nan premye. Epi m gentan konnen kisa pou m tonbe. Oubyen m tonbe. Ou konprann? Oubyen m tonbe. Li gon valè fason ou kapab tonbe mezanmi. Paske enpwovizasyon se pa yon bagay ki difisil li ye. M te di yon bagay, gen yon moun sou Facebook ki te kòmante. Mwen di ou ka aprann enpwovize. Enpwovizasyon, yo di w se yon bagay ke, ki vini nan moman ke aksyon ap fèt lan, men nou menm mizisyen, nou kapab di enpwovizasyon pou yon enstriman, ebyen yon moun kapab aprann enpwovize. Paske aprann enpwovize se yon rezime ke w ap fè de tout sa ke ou te konnen, ou fè, ou gade, ou konble tout, epi ou pral enpwovize, pandan ou pral enpwovize, m pral pase triyad, m pral pase gam, m pral pase tyès, m pral pase apèj, m pral pase rif, e pou m kapab montre w tout sa yo apòte nan enpwovizasyon. Men èske si m pa t konn kòman yon siks te fòme, èske pandan m ap enpwovize a, m ka ale fouye siks mwen? Non! E sa fè m toujou di nou la, la nou pran tout moun ki ap demanti nou yo. Nou pran tout moun ki ap demanti nou yo, si m pa t travay siks majè m, si m pa t travay li, m pa kapab enpwovize pou m al fouye siks. M ap fè tenten nan enstriman. E sa k fè m di, yon moun k ap enpwovize avèk vokal, avèk yon moun k ap enpwovize avèk yon enstriman, se de bagay ki trè, ki trè, ki trè diferan. E tout gwo mizisyen ap konprann sa m ap di a la wi. Gwo, gwo, gwo mizisyen pa leje yo. Ou konprann? Y ap konprann sa m ap di a. Gwo mizisyen yo. Y ap konprann sa. E tankou gwo chantè yo, y ap konprann sa ke m ap eksplike a la. Dèfwa lè w ap eksplike, nèg yo pran yo kouri avè l, yo mèt pa t konprann yo kouri avèk li. Ok? Ebyen nan fòm sa a, ebyen pou enpwovize nan enstriman byen, fòk ou aprann dabò. Si m pral enpwovize, m di pandan m wè moun, m pral pase yon apèj setyèm, m fè sa. Èske si m te leve yon bon maten, m pa t travay apèj setyèm sa a, èske si m wè moun, m ka al fè l? M ka fè konsa tou. M foure tete ladann tou. Paske m pa t konnen l. E pou m kapab eksplike w, avan ou enpwovize nan enstriman an, gen yon ta de detay ou sipoze konnen. E sa ka rive lè w ap enpwovize, w ap enpwovize majè, kòmsi m te kapab di w, ou konn gam majè, ebyen, ou foure nenpòt nòt. Men sa pa vle di w ap enpwovize pwofesyonèlman. Gen enpwovize, gen enpwovize pwofesyonèlman. Si m ap enpwovize m rete la e pa m ap fè sa sèlman nan fòm sa yo m ap enpwovize li pa pwofesyonèl men si m ap enpwovize m ap fè sa. Èske si m pa t konn travay sa yo èske m ka al enpwovize ansanm avèk yo? Non li pa t ap janm kapab bon. Ok mezanmi. E sa k fè li enpòtan pou nou travay fòm yo. Lè w wè m yè m te pote apèj pou nou nan fòm sa. M te pote apèj setyèm sa pou nou ki melanje avèk majè sa. Ebyen se pou nou kapab avanse vè lavan. Ebyen sa yo vrèman enpòtan pou nou aprann mezanmi. Pa wè yo difisil, travay yo ok. Nou di w pa pe pa pe pa pe. Se pou premye akò a, ou ka kòmanse nenpòt kote la. Nan sa m ba ou yo, lè ke w ap kòmanse yon solo. M ka fè sa. Ok, depi nòt m ba ou a, li respekte, l antre ladan l, kounye a la, ou kapab enpwovize. Men, pandan w ap enpwovize a, fò w toujou met nan tèt ou se yon bagay fondamantal. Ha! Ou pa t konn sa? Pandan w ap enpwovize konsa, pandan m ba w majè a, se nan fòm sa, se yon bagay fondamantal paske gen de bagay ou pral fè kounye a la a. Paske gen de nòt. Pa egzanp, lè ke m fè sa. Wè m. Ou wè nòt sa se dyèz 2 a, men li vini nan fòm yon nòt aksidantèl. E nèg yo p ap konprann sa non. Y ap di w e fos nòt ou ye. Aksidantèl, nèg yo p ap konnen yo non. Gen de nòt ki se nòt aksidantèl. Lè n ap enpwovize, gen yon ta de bagay leje fè nan enpwovizasyon, gen nèg k ap di e fos nòt, men gran yo lè y ap gade y ap di non, e pa fos nòt. Sa yo genyen nan mizik. Pase nou wè anpil nèg yo ap voye monte, nèg yo ap di yon pakèt tenten, nèg yo di yon pakèt bagay, yo mèt pa t konnen, yo di yon bagay. Bon, nou menm nou pa kòmante avèk sa avèk moun. Pito se moun ki chache fè konpetisyon avèk Leje, Leje li menm li pa chache fè sa. Ok? E pito se moun ki chache. E paske yo konn di yon bagay, yo pa janm tire wòch dèyè mango ki vèt. E dèyè grenn ki mi lan, se li menm y ap kalonnen wòch. Ebyen e sak fè nou wè tout moun se Leje Leje tout mizisyen nèg ki pa konn jwe se anba se anba bagay Leje yo tout vin kòmante. E sak fè sa ok. Ebyen mezanmi se nan fòm sa travay fòm sa yo kap itil nou anpil epi nap banm nap banm repons de sam moutre nou an met nan yon kòmantè. Pa gade, pa al gade l kòmsi nou twò gran pou n al bese devan Leje non. Di monchè maestro Leje, ou te moutre m yon bagay, m wè yon pakèt bagay ladan l wi. M travay wi. M wè gen bagay ladan l. Menm jan gen anpil lòt nèg ki toujou fè l. Ebyen mezanmi se la n ap kite w. Pataje videyo avèk tout zanmi w. Gade, kite yon ti grenn like ki p ap deranje m e ki p ap deranje w tou. Fè sa pou nou silvouplè. One love. Ke Bondye beni w.